Pa di m, mwen k ap rele la. Fè m pale avè l. Alo. Kijan w ye la, tati? Kijan bagay yo ye menm? Si w wè nou pa pale, e pa fòt nou non. Konnen n ap chache travay, prèske pa gen tan. Sa fè nou pa pale wi. Men kouzin mwen la, m ap pase w li. Manmi, kòman w ye manmi? Di m non, sa w regle menm? Ah, mwen la, ou konnen. N ap chache travay. Apèn nou nan lari a, wi. Mwen ak kouzin nan, n ap chache travay, men nou poko jwenn. Kouzin! Kouzin! Wi? Malo! E mwen, kouzin. Kijan w ye? Ou pral soti jan w bèl la? M pral fè wout la pitit. Sa w konnen kouzin? Ou wè mezi mizè n pase ak mwen pou n chache travay nou pa jwenn. Jiska prezan ti dwèt pye m ap fè m mal toujou pou tèlman nou mache. Antouka ou konn travay isit pa fasil jan m te di w lan, fòk ou pran ti pasyans pou n wè si nou jwenn bagay pou ou menm tou an atandan degaje w aprann pale espanyòl rapid paske isit la si w pa konn pale espanyòl ou p ap jwenn bon travay. Ou pa konprann non. Mwen ta renmen al lekòl tou lannwit si m ta jwenn travay la, sa w panse? Men sa pa pwoblèm non, tout bagay yo e pezape yo ye. Fò n fè youn avan, aprè sa pou n jwenn lòt. Lekòl la se yon bagay ki trè fasil, li pa gen okenn pwoblèm. Antouka m ap vini, m p ap rete, Tezin la, n a degaje nou. Kiyès sa? Kòman w ye? Mwen la, mwen anfòm wi. Simon, se kouzin Carmen? Wi. Oh. Pase menm, sa w regle anvan m vini? Talè, m pa konprann ou. Ah, se sa w gen, sa w gen ou rale kò sou mwen. Sa vle di ou gen tèt ou pou mwen. Ou pa sanble m. Oh. Ou vin kay moun pye w anlè, m pa konprann. Talè cheri. Carmen pa pale w de mwen? Non. Li pa di w kiyès ki Andou an? M toujou ap pale, m toujou tande l ap pale de mwen tou. Enben sa di w cheri. Li pa di w e mwen ki gen plis kòb nan zòn nan? Ou ta kite yo fè lwanj pou ou? Ah cheri, m pa, sa vle di m pa bezwen moun fè lwanj pou mwen. Sa vle di tout kote m pase moun gentan pale de mwen. So, sa e rad drive m li ye, ou menm si w wè m konsa, e rad drive m. Sa se yon bèl wi. Oh. Oh, sa k ap pran w la cheri? Kòman sa k ap pran m la? M pa konprann ou. Carmen pa di w anyen? Non. Carmen pa di w ke e madanm ou ye? Madanm ou? Oh. Talè, nan kisa m pran la? Kòman sa? Carmen pa pale w, li pa pale fè anyen de ou? M pa konprann. Sa vle di Carmen pa di w anyen? Kòman sa? Yon biznis? Bon, m pa konnen, men m te gentan pale ak Carmen deja. Trèzen! Oh, pou sa w, ki bagay te di w ap regle la? E sa gen nan kay la la? Sa gen nan kay la la? M pa konprann. M pa konprann, sa gen nan kay la la, hein? Ou menm k ap. Kòman? W ap fè kay la nan kay la? M pa konprann. E, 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 ma. Oh. E, ba, m ba eklate sou la, e baz. Ou vin nan ba mande mwen. E, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Ann kite papa. Ann wè, si pa m ap rele lapolis pou ou, kanpe la, w ap vin la, ou konn tifi a? Ou konn demwazèl la? Pa konnen non. Nan kisa moun pran la? Kòman nan kisa moun pran la? Ou vin la pa menm mande mwen, pa menm ou ki kondisyon isi a? Pa pwoche, m di w pa pwoche. Kiyès ki pa sou a? M di w pa pwoche. E tankou ti manmi pou ap rele. Trezi nou rekonèt li, linèt la l ap mare, nou rekonèt li. Mari m cheri. Desann ou. Mari m. E ti zanmi Kamèn, li ka vin la souvan. E ti mennaj mwen. Pa mwen, pa mwen, papa. Pa mwen. Papi vin jwenn manmi w. Kòman yo fè? An de sa k pase Andou? Kounye a vin Andou, pandan 2 ti dam la, kounye a ou te ta fè stil sou mwen Andou, m pa konprann Andou. Sa menm? Oh! Sa ki manje zèb. Bonswa! Oh, bonswa Carmen. Oh, sa k gen lakay mwen an la? M te byen bezwen. Sa k, e pa Andou vin, Andou vin la. Talè, talè, sa k pase la? Ki bri sa andan lakay mwen la? Nou pa konn nan zòn mwen rete la? Wi, ki zòn? Pa ka fè bri an isit la, pa gen bri. Oh, talè. Men kay la, anba la l rete, wi. Kouzin, talè, se sa. Sa k pase la? Kouzin, ranje kò w, ranje kò w. M ba l, kouzin. M ap vini, talè. Carmen. Ou gen chans. Vin, vin, vin fè Carmen ap pale mal avè m la. Baz. Kouzin, kouzin, eskize m, eskize m. Silvouplè. Klase, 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 ti manzè nan wòl li, tande. Okipe l. Vini cheri, sa k pase? Oh, e tout diskisyon sa la? E tout eskandal sa, tout diskisyon sa la, sa k pase? Carmen, m pa renmen sa w fè a. Sa k pase? Kòm w fè fanm nan vini men nou pa janm di m anyen. Chak lè m vin la m pa janm jwenn ou. Wouch! Ban m di w yon bagay byen. Telefòn mwen gen pwoblèm. Telefòn ou gen pwoblèm. Depi lè kouzin mwen gen telefòn mwen gen pwoblèm, nou pa gen kominikasyon. E pa fòt mwen. Bon, ou pa janm pase la tou. Pa vin ban m tò. Èske lè l vin la ou pa di l anyen? Paske m vin la m wè m ap manyen, manzè kanpe sou stupid l ap fè estera. M pa konprann bagay sa. Kijan w ap manyen l lan? W ap tann, non e pa konsa, tann mwen, tann mwen anndan, pa konsa bagay yo fèt. Ou pa ka ap manyen. Men kòb mwen deyò cheri, kòb mwen deyò. M konn sa, tande byen. W ap tann mwen vini, mwen menm m ap prezante nou bagay sa. Ou konprann non? Ba yo fò. Ou konnen timoun Ayiti yo ba yo fò mal fò yo fèt, yo ka fèt konsa, ba yo, ba yo ale tou rapid, yo pral manyen an. E pa pou di sou sa m te pase ansanm avè w. Ou te di m depi l vini, li tou madanm mwen. E sa fè m te ba w kòb pou al Ok, men tann mwen, fòk ou la, fòk li la e fòk mwen la, e pa dèyè m pa ka fèt dèyè m, ou konprann sa m di w lan? Men manzè pa ta reyaji konsa. Men kanmenm li ta kite m fè ti manyen bagay sa yo. Gen anpil fanmi pòz difisil. Lè pòz difisil li e konsa, e konsa li ye menm. Devan lajan m pa Non, non, ban m di w bagay byen, ban m di w bagay byen. Fò w ale dousman, ou ale rapid ansanm avè l. Mwen m ap pale ansanm ak kenpòt ti manyen san m pa prezante l, m pa di men ou men li men men pou mwen konsa non. Fè fon ekip stupid menm jiskaske li. Okipe l, m ap ban m di w bagay, mwen pral pale ansanm, m pral mete nan bòl li la, m pral di konsa se akòz de ou menm ki fè jodi a li ka Sendomeng la. L ap enpòtan. M ap di l sa, nou konnen, m poko pale ansanm avèk l, ou konnen nou poko anpil tan l vini. Konsa nou ta m pral ale, m ap pale ansanm avèk li. Ah, èske w jere sa? Antouka, ou pa pote anyen, ou pa pote ti kòb men, ou pa pote anyen pou li. M pa gen anyen sou mwen, m pa gen anyen sou mwen. Ou konnen w ap vini epi ou pa pote anyen, nou konn kijan bagay yo. Menm manje m poko pa fè depi maten non men. Gade pou wè, gade pou wè si w pa gen anyen nan pòch ou. Toujou sou brase. M ap pale ansanm avèk li, m ap pa, mwen sa bon, sa bon. Gad jan je fanm kale mesye. E m espere w jere sa wi. M ap wè, m ap rele w. Enben ok cheri. M ap wè, m ap jwenn telefòn nan te prete m ap rele w. Enben pa gen pwoblèm. M pa konprann mwen, m pa konprann. Tann kouzin mwen vini. Kouzin sa k pase menm? Oh kouzin e pa mesye a ki vini la m tande w se fanm li ou te gentan di l se fanm li m pa konprann kouzin mwen pa konprann. Mwen ti mesye m pa isit yo gon sistèm yo m pa konprann yo sou moun. Mesye ap plede manyen mwen menm. Chita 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 mwen chita mwen chita kalme w kalme w yo sou moun sa w konnen k pase kilè sa m ap pale ansanm avèk yo avèk misye sa menm ti bagay sa w wè la m di konsa m kouzin mwen k ap vini. Yal depi m genlè m fin sa gentan oh wi sesi sela mwen m son moun kòmsi m pa pran twò pa ansanm avèk li paske l gen move non mo yo m pa konnen jan yo di bagay yo a isit la konsa m di w lè konsa l sou moun mwen m sot mete nan bòl li la m pa kwè l ap janm tounen la ankò. M ta son tès pa kouzin paske gade mesye la ke vini se manyen manyen tèt. Ou ta ba l yon souflèt. Se ba l yon souflèt. Rele m rele ti masisi a wi. Misye sou moun menm wouch m pa vle tande misye sa yo nan zòn nan menm non yo sou moun chen tankou yo. M pa kwè l ap tounen la ankò. Si m pa t gentan rele ti masisi a m pa konn sa l t ap fè m pase jan misye t ap plede Men l t ap jwenn ansanm avèk mwen tou. Sou moun m sot mete pou li la. Humm ayayay. Antouka kouzin m sot tonbe. Pitit oh. Kot moun nan m soti a gade pitit. Antouka n a gentan pale m grangou nou pa fè anyen la nou pa t gentan fè anyen. Kouzin m n a gentan pale n a gentan pale. Ah pitit, on news m gen pou ou wi. Pa pase lakay mwen menm pou m pran zen. Ou menm ou toujou gon news ou bay moun, pale m non. Ah, konnen gon ti fi ki vini lòt bò a, konnen e bò kamèn nan m prèske baze kounye a. Sa k pase lakay la. Ah, gon ti kogòn bay pitit la vin ansanm avè l lòt bò a, ti kogòn sa gon jan l ap voye kò l lòt bò a, voye kò l. Oh oh. Se yon afè l ye. Ey, sa w konnen ankò? Ou konnen gon ti patnè wouj anba ki rele Andou? Wi m konnen l. Andou. Sa k pase? Oh, fanm nan bezwen pran Andou nan men m. Andou wi, jan m renmen nèg sa. Pa k bezwen sa nan men m non mwen. Sa k bon, sa ka rive li pa renmen w, se masisi w ye li ka pa renmen w, ti nèg la li ka renmen fanm li pa renmen w, on masisi w ye. Kouzin, m te gon bagay m te. te di w te pa vanyan. E pa vanyan gen yon moun ki vin la ou fè m kouri rantre andedan an. Apre sa, moun nan ale ou pa di m anyen. Kilè, kilè? Ah! Pale m de Menlove. Sa w konnen, mesye sa, se yon moun kòmsi de travay li ye. Ou depre nenpòt moun bezwen yon travay, ou mèt tcheke. Men li pa fin gason nèt non, kote w ye la, li fanm li gason. E vre? Kote w wè li ye la. Menm si w wè li gen yon moun ki abiye nòmal, li pa pran pòz masisi men mwen ki bon zanmi l m konnen se masisi li. Li fè masisi yo lwen, l ap fè masisi nan zòn nan. Sa w di m la kouzin? Wi, jan w wè la. Men li menm, kote w wè l ye la, depi kòmsi yon moun bezwen travay, li tcheke travay pou ou, bagay sa yo. Bon, gen pou l vin la, pandan m ap di sa la, jodi a, gen pou l vin la, paske l pral tcheke yon travay pou mwen, l ap vin kote m. Lè l vin la, menm si w wè l ap manyen yon bagay, pa okipe l non. Ou konnen kouzin mwen pa renmen moun ap plede manyen. Non! Ah m di pa okipe l son masisi li ye li pa renmen fanm li pran li mete pòz pou moun ka konnen ke se gason li ye men e fanm li ye nan fon e fanm li ye menm si wè lap manyen yon bagay pa okipe l kite l wè sak pi fre a kòmsi si l wè son moun ki pa enteresan lap fè nou travay la pi rapid. Oh Vanessa, e pa manke m dega pitit. M pa manke w dega, sa ka rive, bon, son masisi li ye vre. Pa fè m sa tande Vanessa, pa fè m sa. Non, kyès masisi a Vanessa, pa fè m sa tande. Oh, pa fè m sa, m pa sou son ankò. Ou pa santi w pral la m fre konsa. Men m ap fre de dwèt mwen nan je dine la lakay la mwen. Oh, oh, pa fè sa sista, bon, oh. Ou konnen m ap pran lari. Sa ka rive l pa renmen w. M pa prete non pitit, m pa pran lari a m pral kèt vòlè la sista. Ok. Pale sista. De kontan wè w. Li menm tou sista. Bon, si e pou konsa kouzin, m pa gen pwoblèm non paske m bezwen travay, ou konnen m gen manmi m an Ayiti m bezwen voye dèyè. Genlè e li menm ki vin la wi. M al ouvè. E jan m di w la, menm si w wè l ap bay, pa okipe paske. Dakò kouzin. Bon kouzin, se mesye a m t ap pale w de li a, se mesye Menlove, bon bagay zòn nan, jan m te di w la, a tankou l pa gen de nan zòn sa. E mesye sa w t ap pale m la kouzin? Wi, se li menm, se li menm ki rele Menlove la, se li menm ba w kòm moun ou isit la, kòm zanmi w, baz ou, tout bagay. Se li menm sa. Bon, se mwen menm ki Menlove la, e kouwè kouzin nou di a vrèman. E m pa wè kilè pou tout sa te rive, pou m te wè bèl bebe sa. Kouzin mwen pale m anpil de ou tou wi. A, li pale m anpil de ou tou. Men, mwen jodi a se yon gras pou m te wè w. Men, fanmi an pa manke bèl. Ayayay! Ou bèl anpil wi cheri. Antouka, mèsi. E m kontan wè w tou wi. Ni mwen tou wi. Bon. Genlè Bondye pou m di mèsi. Paske jodi a l fè m wè w. Paske m pa janm gen chans pou m wè w. Ni mwen tou. Kouzin mwen toujou pale m de ou men nou pa janm gen chans. Li chak jou di m w ap vin la. Pa gen tan. Pa gen tan. Gen de pafwa m konn di l m ap vini, l ap tann mwen epi nou pa janm ka wè vrèman. Di m sa. Men ou bèl anpil, m kontan sa. Mèsi. Kouzin ou bèl, ou bèl, s on fanmi. Ayayay. Sa w gen la? Bon. Ayayay. Men se fanm ki gen bèl fòm konsa wi. Bon. Antouka, m ale m kite. M kontan wè w wi. Byen n a pale talè, tande kouz. Ban m fon ti pale avè mesye a. Dakò kouzin. Antouka kouzen. Sa wè. Bagay yo fèt wi. Bagay serye. M renmen sa wi. E jan m te di w la, jis konnen fò w ale, ou pa ka ale twò prese avèk li. Fò moun nan, fò w ale pi dousman. Ou konnen fò nou alèz avan. Ou konn fò nou alèz avan. E jan m te di w la. Antouka nan fanmi an nèt papa. Fanm nan bèl wi papa. Men fò fè l pi bèl toujou, fò lage wi mwen. Bon konn kiyès m ye deja. Konnen nou pa gen kòb la. Ou konn kiyès m ye deja. Fò l manje, fò l bwè, m konnen e sou kont mwen. E pa li sèlman non, ni mwen tou wi. M pa manje tou. Ah, ou konnen depi m ba li gou ou ladan. Ou konn menm men di a, bon kounya m pral jere w plis paske kounya ou jere bagay yo. Ou wè? Ebyen kouz, se yon kote mwen prale. M te jis pase la, m te wè w. Men pou byen di w m pa pot anyen pou ou. Oh, ou serye? Wi, m pa pot anyen pou ou. Ah, m konnen ou menm, ou menm depi ou wè moun ou tou gen espwa. Ou ta fè m pa kontan la. Ou konn kote w ap vini ka Kongo w ap vini ou pa pot anyen. Ok, ok. M prale, Se dèyè yon bagay m prale. Dèyè yon kòb ou prale, di m byen pou m konnen. Pou m pote yon bagay pou nou. Paske m pa ka kite l la. Gade, fò nou fè konpla. Sa m ap di w sa la, bon, si w pa prese voye kay la pou mwen la, y ap mete nou deyò la, ou pa p ni ankò non. Ah, ou pa bezwen pè. M pa di w bagay sa yo sou kont mwen, m ap jere tout bagay. Ok? Antouka, kòm si w kòm madanm mwen pou w ye, si w pa vle pèdi l tou, konn kijan pou jere bagay yo, mwen se moun nan. Kòman m pèdi la kouzin? Ou kwè ou ta kite m fè pèdi bèl fanm sa? M pa kwè w ta kite m pèdi yon bèl fanm konsa non. Men fò ale pou prese pot kòb la vini paske nou poko manje depi maten non. Lè fini tou, fò w di m kilè w ap ban m, w ap fè m fè yon moman entim avè l. Non madanm mwen madanm ou li ye lè w vle. Lè m vle. Sèlman veye nou pou nou veye pou nou pa nan kont tande kouz. Nou p ap nan kont. Nou pale tande cheri. Men m pa nan kont avè w tou. Non nou pa nan kont. Ti lajan pa bliye l. Non m ap pote l pou w cheri. Byen ok. Ok. Moun nan pa vini, pa vin si vin san lajan. Mèd pou ou. Bon, kouzin, ou di mesye sa se masisi. Ou si son masisi li ye vre? Bon m di w bagay. Sa m di w la ya sekrè li ye wi. Si misye konnen m di w e masisi li la fè gwo zen avè m wi. Antouka kouzin mwen m pap tolere sa nan men nou paske misye ap pede manyen m mwen m pa renmen sa. Ah m se yon moun konsa li ye li menm mwen wè m tap manje yon bagay konsa yon moun ki ka resi li gen anpil lanmou lakay li yon moun ki konsa li ye. Se manyen ti bouch ti tèt mwen m pa nan bagay sa t masisi sa mwen. Konsa li ye konsa li ye pou m wè gen tout tip de masisi wè tezin masisi e bagay li li. Mwen gen nan li m pa vle wè l. M pa vle wè l non. M tou di w sa. Paske l ap fè ti manje anndan kay la ki fè m tolere l. M pa vle wè l. Men love li menm se masisi kache moun li poko konnen, li poko devwale l. E si l konnen m di w sa, bay sekrè li, bay sekrè antre manman sa, li pa sipoze konnen si m di w sa. Antouka, m ap bat pi je m. Tcheke ti travay pou mwen. Wi, fò w okipe lè w la ap manyen w tou. Manyen l tou ou menm, fè menm jan avè l. Manyen l tou konsa. N ale. Antouka, manyen l kat televizyon.